entèveni, l ap pli kritik chak jou. Donk se konsta ke m fè. Popilasyon an akeyi m, mwen di popilasyon an mèsi pou jan yo akeyi m nan. Yo akonpanye m, yo mande m pou m akonpanye yo, pou mwen fè de Sent Filomèn a Vètyè a pye, ale retou avè yo, se ke m fè. Epi m di yo mèsi. Men lè n rive Sent Filomèn, ou konnen popilasyon an deja. Li kontan anbyans lan. Menm si l voye toya, li wè ke mwen konsyan de sitiyasyon an. Kounye a li vle kontinye avè m, mwen di bon, m oblije retire kò mwen paske m gen lòt devwa k ap rele m, m gen lòt sitiyasyon m ap jere lòt kote. Donk, se sa. Men, konsta a klè, ke sitiyasyon an kritik, men si yo pa kite m entèveni, l ap pli kritik. Kilè n ap kòmanse entèveni? Mwen kòmanse deja. M di resous yo disponib, flòt yo prepare. Mwen te kòmanse entèveni deja Vètyè. Mwen gen yon pèl Vètyè. Mwen gen plizyè kamyon disponib. Mwen gen yon flòt anviwon de 30 materyèl ki disponib. Se jis pou popilasyon an kite m entèveni. That's it. Nan konbyen jou nou ka wè yon chanjman o nivo de Vètyè patikilyèman? Depi yo debare, m pa ba w yon semèn w ap kòmanse wè chanjman, paske se yon pwogram de 6 semèn nou te gen. Donk y ap fè nou pèdi tan la. E m bezwen materyèl yo pou m al fè lòt travay. Donk ke popilasyon an tande larezon, yo debare, nou menm nou kontinye avèk kire kanal an amon kòm an aval, nou fè netwayaj, ranmase fatra nan kad zewo dechè avèk ministè anviwònman, epi nou avanse. Se sa m bezwen.